Ou wè moun k ap mache devan pòt kay moun, se chyen w ye. Poukisa? Mwen se poutèt sa m pral ret lakay mwen, m p ap mache devan pòt kay moun ankò, paske gen moun ki pa gen respè pou moun twòp. Sa misye di la? M pa konprann. Maten an la mwen menm ki p ap fè anyen lakay la, m di ban m fè yon rive bò kot vwazin nan. Twouve lè m parèt, m vin jwenn l ap fè yon espageti. Rapid, m pran chèz, m chita bò kote l la. Li mete chodyè l cho, li vide lwil. Voup, men telefòn li vin sone. Li antre anndan al pran l. Men kounye a vwazin nan retounen, l ap chache salami an, l pa wè l. O, pa gen lòt moun ki antre la, o e mwen k pran salami an. Se grav wi. Se grav wi. M di a ou gen rezon pou di sa wi, paske m te kite lakay mwen, m te vin kenbe w konpanyen. M di apre de jodi a m p ap fè sa ankò. O, depi l pa wè salami an, l ap manje moun nan. M di a, fè sa w konnen, depi e pa mwen k pran l, ki mele moun nan mouri. Nono, gadon sezisman!